Bonswa tout moun, sa pral depan de lè wap gade video sa, m espere ke nou tout trè trè byen, gras a Dye mwen menm osi mwen anfòm avèk Jezi. E jodi a mwen vini avèk yon nouvèl video pou nou, kote mwen pral aprann nou les 8 accords de base. 8 accords de base. E nap pran ti poz map montre nou kòman pou nou abòne avèk chanèl lan epi nap tounen back nan video a. Jan m te di nou an, jodi an, m pote 8 akò de baz pou nou, pou nou, nou menm k ap swiv mwen, nou menm k ap travay mizik ansanm avèk mwen, nou menm ki debitan, m pote 8 akò de baz pou nou menm, jan m te di nou an. E pou nou kapab kòmanse travay, pou m kapab kòmanse montre nou chante ti chan, pou nou kapab kòmanse travay an gam. Sa vrèman vrèman enpòtan, se pou rezon sa m di nou, nou ta sipoze gade videyo yo de kòmansman jiska lafen pou nou kapab byen sezi e byen konprann e tout sa ke m ap lage sou chanèl la e tout sa e k ap fèt yo. Ebyen, nan 8 akò de baz lan, m te deja ban nou do majè deja, nou te konn sa, m te deja ban nou sòl. Men jodi a m pral montre nou yon lòt fason pou nou fè sòl lan. E toujou menm sòl la, men nou ka fè l fason ke nou vle a, m ap montre nou pou nou fè l yon lòt fason. E dezyèm nòt majè a, ki se sòl majè, sa vle di se 5 nan 8 akò de baz lan, se 5 nòt majè epi 3 minè. Nan 5 nòt majè yo, m te deja ban nou, nou te deja konnen do majè deja, nou te konn sòl majè deja. E m te ban nou fa majè, men fa majè pa nan 8 akò de baz ke m pral bay yo la. Fa majè pa ladan. Men nou deja konn fa majè, e kèlkeswa chan n ap jwe a, n ap gen plas fa majè ladan l. Paske nou deja konnen fa majè deja. Men nan leson m ap bay jodi a, fa majè pa ladan l. E wi, sòl majè, nou te deja konn sòl majè deja. Nou te deja konn la minè. Ok. E jodi a m pral ban nou 8 akò de baz. Premye an ki se do majè. Se do majè. Nou konnen kòman do majè a fèt. Ki se dwèt 1 nan premye kaz, dezyèm kòd, m te ban nou l deja, dwèt 2 nan katriyèm kòd, dezyèm kaz, ki se kòd re, epi dwèt 3 nan dwèt 3 ki se lanilè, nan senkyèm kòd ki se kòd la, epi twazyèm kaz pou fè do majè a, do majè. Nou konn sa deja. Epi, dezyèm nòt majè ke m ap ban nou, ki se re majè. Nou pa t ko konn sa, ki se re majè. Re majè a, pou fè re majè, ou mete dwèt 1 nan twazyèm kòd, ki se kòd sòl, ou mete dwèt 2, ki se dwèt le majè, ou mete l nan kòd 1, ki se kòd mi egi, epi ou mete dwèt 3, ki se dwèt lanilè, nan dezyèm kòd, ki se kòd si, pou pwodui re majè. Fò ti aske lè w ap fè nòt yo, pou w pa teke kòd ki pa konsène, pou w pa fè defo. Sa vle di, men li, li klasik la. M pa di w ap annik ale nan gita epi w annik fè konsa, epi pou l sonnen klasik, men w ap pèsiste, w ap pèsiste jiskaske w vin fè l byen. Men ni, sa se nòt re majè. Re majè, men ni, men ni, ou mete dwèt sa la nan kòd 1 an, jan m te di nou an, pou fè re majè a. Fò w tyen aske pou dwèt yo pa kòmsi kouche, si l kouche konsa, pa egzanp m fè konsa, sa vle di li pa ban m son an byen. Fò w byen ranje dwèt yo pou l bay son an. Ok, sa se re majè. Sa se dezyèm nòt majè. Pa bliye m te di nou se 5 nòt majè epi 3 nòt minè nan 8 akò de baz la. Twazyèm lan ki se sòl majè. M te deja ban nou sòl majè a konsa. M te deja ban nou konsa. Men jodi a m ap ban nou yon lòt fason. Nou ka fè l ni konsa, sa pa deranje. Nou ka fè l ni konsa. Nou ka fè l ni fason ke m pral ban nou lan. Ki fason l ye? N ap mete dwèt sa ki se dwèt lanilè, ki se dwèt 3 tou. Si w pa vle di lanilè, ou di dwèt 3. Epi ou mete l nan dezyèm kòd, twazyèm kaz, ki se kòd si. Ou mete l ti dwèt piti a, ki se lorikilè, nan menm twazyèm kaz sa, nan kòd 1, ki se kòd mi egi. Epi ou mete dwèt le majè la nan sizyèm kòd, twazyèm kaz. Epi ou mete dwèt 1 an, ki se dwèt endèks, ou mete l nan dezyèm kaz, epi senkyèm kòd ki se kòd la pou pwodui sòl majè a. A yon lòt fason, m montre n sòl majè a. Nou te deja konn sa deja. Sòl majè. Pou nou ka konnen son an soti byen, fò n teke kòd yo, kòd pa kòd. Konsa, nou ka fè konsa tou. Pou n ka wè si son an soti byen. Sa se twazyèm nòt majè ke m ap ban nou. Pa bliye m di nou se 5 nòt majè, 3 nòt minè nan 8 akò de baz sa yo. Sa se twazyèm nan, se sòl majè. Epi katriyèm nòt majè m ap ban nou se mi majè. Nou pa t ko konn mi majè a, men ni mi majè. Mi majè. Lè n ap fè mi majè a, nou jwe tout 6 kòd la nèt. Paske sa se kòd mi li ye, se menm jan m te montre nou nan la, nou ka peze kòd la a vit malgre pa gen dwèt ki peze l. Ebyen menm jan pou mi an tou, sa se kòd mi, pa gen dwèt ki peze l, sa se kòd mi, pa gen dwèt ki peze l. Nou ka jwe tout. Se konsa pou nou fè mi majè a. Pou nou fè mi majè a, nou mete dwèt 1 an nan premye kaz, twazyèm kòd, ki se kòd sòl. Nou mete dwèt 2 a, ki se dwèt le majè, nan dezyèm kaz, senkyèm kòd, ki se kòd la. Nou mete dwèt 3 a, ki se dwèt lanilè, nan menm dezyèm kaz sa, epi katriyèm kòd, ki se kòd re, pou fè mi majè. Men ni, na chounen m te di nou fè l konsa, pou n ka wè si son an soti klasik, pou son an pa fè defo. Pa egzanp, si m fè l konsa, sa vle di m pa bay son an. Men fò m byen kanpe dwèt yo, konsa, pou son an kapab soti byen. Mi majè. Mi majè. Epi, senkyèm nòt majè a, ki se la majè. Nou pa t ko konn la majè, nou pa t ko konn mi majè, ke m sot ban nou an, m pa t ko montre nou tou re majè, m montre nou deja. Kounye a, senkyèm nòt majè a, ki se la majè. Pou fè la majè a, w ap itilize twa dwèt sa yo. Twa dwèt sa yo, yo nan menm kaz, epi yo chak sou yon kòd, ki se kòd si, sòl, re. Kòd si, kòd sòl, kòd re. Men ni, twa kòd sa yo pou nou fè la majè. Men ni, nou mete dwèt sa nan dezyèm kaz la, epi kòd 4, katriyèm kòd, ki se kòd re, nou mete dwèt 2 a, ki se dwèt le majè, nan twazyèm kòd, ki se kòd sòl, epi nou mete dwèt 3 a, ki se dwèt sa, nan menm twazyèm kaz la, ki se kòd si, pou nou pwodui la majè a. Men ni, la majè, la majè, la majè, la majè. Men ni, men ni. Fò nou fè l konsa pou nou tande si son an soti byen. Sa se la majè. La majè. Men ni, twa dwèt yo nan menm kaz, nan kòd 4, kòd 3, epi kòd 2. Men ni, konsa. Men ni, konsa, epi ou depoze lòt la. Epi ou fè la majè. La majè. Ok, sa se 5 akò majè yo. Epi nou pral pou 3 minè yo. Sa vle di avèk 8 akò sa yo, nou sonje m te di nou avèk 4 ti nòt mwen te ban nou yo, n ap ka chante chan nou vle. Bon, e kounye a nou pral ka chante chan nou vle avèk 8 sa yo, depi nou travay yo byen, pèsevere. Epi semèn k ap vini, m ap vini avèk yon ti chan ladan yo pou nou, pou nou kapab aprann ansanm. Sa vle di, m ap lage pou nou yon videyo chak semèn. M ap fè tout efò m pou m lage yon videyo pou nou chak semèn, men fòk nou travay, fòk nou aprann avè m. Nou konprann? Fòk nou ban m love lan, fòk nou ankouraje tou. Nou konprann? Sa vrèman enpòtan. Sa se pou 3 akò minè yo. 3 akò minè yo, ki se mi minè. Pou nou fè mi minè, n ap sèlman mete 2 dwèt sa yo konsa. 2 dwèt sa yo. 2 dwèt sa yo, ki se dwèt 2 avèk dwèt 3. Pou nou fè mi minè. Lè nou t ap fè mi majè, nou te depoze sa la, kounye a sa pa ladan l. Dwèt 1 an pa ladan l, pou nou fè mi minè, nou annik fè konsa. Peze 2 kòd sa yo, ki se dwèt le majè, peze senkyèm kòd la nan dezyèm kaz, epi dwèt lanilè, peze katriyèm kòd la ki se kòd re, nan menm dezyèm kaz sa toujou, pou fè mi minè. Pou fè mi minè a, ou annik peze 2 kòd yo, epi ou jwe tout 6 kòd la nèt. Men ni. Tout 6 kòd la nèt. Pou fè mi minè. Men ni. Sa vle di m ban nou teknik sa, fò nou jwe kòd yo kòd pa kòd, pou nou di aske si son an soti byen. Kounye a la, li soti byen. Men si nou fè l konsa la, kouche dwèt yo, li p ap soti byen. Fò nou di aske nou byen ranje dwèt yo. Men ni, mi minè, 2 dwèt sa yo nan menm kaz, epi katriyèm kòd, senkyèm kòd pou mi minè. Mi minè. Kounye a, nou te deja konn la minè, m ap reban nou l ankò, la minè, men ni, jan m te di nou an, n ap annik mete dwèt 2 a nan twazyèm, nan katriyèm kòd epi dezyèm kaz, epi n ap mete dwèt 3 nan menm dezyèm kaz la, epi ki se twazyèm kòd, ki se kòd sòl, epi nou mete dwèt 1 an nan kòd si a, premye kaz, jan mwen te di nou an, pou nou fè la minè a. Nou te konn la minè deja. La minè. Ok. Sa se dezyèm akò minè. E twazyèm nòt minè, twazyèm nòt minè ki se re minè. Re minè se twazyèm nòt minè. Pou fè re minè a, w ap mete dwèt 1 an nan dwèt 1 an ki se dwèt endèks, ou mete l nan kòd 1, epi kaz 1, premye kaz. Epi ou mete dwèt 2 a, ki se le majè, ou mete l nan dezyèm kaz, epi twazyèm kòd, ki se kòd sòl, epi ou mete dwèt 3 a nan dezyèm kòd, epi twazyèm kaz, epi kòd 2, ki se kòd si, pou fè re minè. A e twazyèm nòt minè. Men ni. Fò n fè l konsa, nou ka fè l konsa epi fò nou jwe l konsa pou nou di aske son an soti byen. Re minè. Enben, se 8 akò de baz sa yo ke m te pote pou nou. M ta swete ke nou travay yo, nou travay yo epi lòt semèn m kapab pote chan sou li, sou yo pou nou. M espere pote pou nou Dieu Tout-Puissant. M tou di nou sa, m ap montre nou jwe Dieu Tout-Puissant sou 8 akò de baz sa yo. Ebyen, deja mèsi pou ou menm ki t ap gade mwen, ou menm k ap swiv mwen. E m di w mèsi dèske w te ban mwen yon ti tan pou te gade videyo sa. Ebyen, tchaw tchaw, a la pwochèn pou yon lòt videyo toujou. Mèsi, mèsi. M espere ke nou travay. Pa bliye abòne a chanèl la e mete like nan videyo yo, kite ti kòmantè, jan mwen te di nou an. Si nou ta renmen m fè yon videyo pou nou, nou ka fè sa. Ebyen, mèsi, mèsi. Tchaw tchaw pou yon lòt videyo.